Ke se ou k fè moun ki vin, ni manbo Similòm, ni Rachel ki te joure l visye, tout moun ki te vin joure l yo, ou te kanpe dèyè moun sa yo, sou ti videyo ou fèk mete sou paj mwen. Sa di, nou menm menm non, nou pap bay manman nou respè. Malgre ane a pral chanje, se lè pou nou rekonsilye avèk lanati, rele tout moun kòmsi, fon ti envite yon seri de moun ou te nan zen avè yo, pwòp manman w, ou fè pitit fi w la bloke l sou telefòn. Jiji Bernard m tou voye w ale cheri w ap al fon fo paj pou gade m. Pwòp manman w ou fè pitit fi w bloke l sou telefòn li. Manman w wi. Yves Jean Louis jiska prezan asirans mesye sa se li w ap use ou fè pitit fi w bloke Yves Jean Louis sou telefòn li. Ki jan de manman w ye, ki kè w genyen makomè? Mwen menm, je l'aurais souhaité ke ou fon bon kouch apre akouchman an pou chita pou ap reflechi. Menm manman, menm Yves Jean Louis. Bon mwen menm, menm m pa bezwen di w anyen. Mwen menm son coach m te ye. Yves Jean Louis son nèg ou pase l nan farin. Menm si m konnen ti piti sa ou pral gen pwoblèm avè l. Apre pitit la fin fèt, pral gen gwo pwoblèm. E pa maji yo fè deyò, men m konnen ki moun ou ye pral gen pwoblèm. Si jounen jodi sa la, lè Yves rele pitit gason l, li mande pou l pale a pitit fi l, demwazèl la deny li. Bon, makomè m pa konn ki moun ki ka fè byen avè w non. Ou nan dènye limit ou la pou gen zanmi. Paske si Yves Jean Louis, yon pwofesyonèl a la matyè, ki fon pakèt tan avè w, malgre tout sa w fè l, ou pwouve w pa t jwenn lanmou, mwen menm m deny tout sa w te di, men w pa t jwenn lanmou. Ou konprann? Se te yon mouvman pye lejè w te genyen, se sa k fè ou menm a Yves pa ansanm jounen jodi a. Ou granmoun ou fè sa w vle, men w pa ka deny timoun yo pou yo pa pale avèk papa yo. Menm si demwazèl la pa pote sinyati Yves Jean Louis, men pa bliye se Yves avèk mwen k grandi timoun yo. M te kòmanse, Yves al fin fè rès la. Yves son papa. Mwen m pale w de Yves paske ou menm ou son moun ki bliye vit. Ou sonje Yves se nèg k ap pran tren pou l al travay Manhattan pou l ap ba w machin tou nèf pou w woule. Jounen jodi an, ou fè premye pitit fi w la. Ou fè premye pitit fi w la bloke Yves Jean Louis sou telefòn li. Ou te ka fè tifi a di Yves te manyen l. E bagay serye m ap pale la wi. Si w ka fè sa, ou te ka di tifi a pou l di Yves te manyen l. Men kòm gon Bondye nan syèl la, Yves vin konprann mouvman an twò ta, men li bon pou li. Paske si w ka kanpe just because ex mari w ke w poko menm divòse avè l, ke w toujou ap use asirans li, men pitit sa pral fèt, yo gentan bil asirans nèg la, chak lè w al lopital, y ap bil asirans li, w ap rele l visye, paske l toujou an amoni avèk manman w ke w sot nan trip li a, ou fè pitit fi w la, menm pitit gason nèg la, se nan redi pou l pran telefòn li, ou mechant anpil. Si w pa t pete fyèl manman w, monchè se Bondye ki t ap gade. Si w pa t bay Yves Jean Louis yon pwazon, se Bondye k ap gade w. Ou mechant anpil e w trè engrat. E se moun ki pale w mal, se moun ki fè w mal se yo w renmen. Men on jou kon jodi a, wa gen pou gade live sa a, wa di you know papa kaka yo bay pou gwo siwo a, li te gen rezon. Nèg la pase mizè avèk timoun yo. Ou konn al nan vèmin ou. Ou toujou gon photoshoot, ou toujou gon bagay ou pral regle, ou toujou gon move ou pral regle. Malere a la, ou fè 2 mwa Miami, li la. Se mwen k pou di nou le pèp ki mizè. Nèg ki pa janm pale sa. Bon poutèt sa, m pral fout yon entèvyou. M pral, mwen, ou konnen depi m di m pral bay entèvyou, tout plim, tout plim sou bòbòt ou kanpe. M pral fout yon entèvyou pou m pale avè yo. An fen dane a, rete veye entèvyou Gwo Siwo avèk ni Manmi Kawòl, ni Yves Jean Louis. Paske depi m di m pral bay entèvyou, ou ponpe, ou ki t al rele telefòn yo, pa rele telefòn yo. Paske fò pèp la konnen ki jan de moun ou ye. Menm lè w ta wè tout bagay sa yo t ap pase, mwen di w fè yon post, mwen di w rele manman w anvan ane a fini. Ou pa fè l. Rekonpans ou fè moun ap manke w dega. Kounye a dènye bagay, dènye kout tiye koukou a, ou pa fè ni de ni twa. Kisa w fè? Ou fè ti pitit la bloke bòpè a. Pandansetan, menm lè Wagens Volcy se papa Veronica. Tout moun konn sa. Men se Yves ki leve timoun yo. Ou mechant anpil. Medam se pou nou tag manzè live la ban mwen. Tag manzè live la. Nèg la pase mizè a timoun yo. E mwen k pou di nou. Misye lekòl. Li te la nan fara kore a la. E mwen k pou ba nou kot makomè te rete. E la nou wè makomè sou Facebook la. La nan Sentalbens lan la. Li moute desann. Timoun yo sou do l. Men m di w sa elas. M poko janm wè yon jèn gason konsa. Aprè sa. Li move fara kore. Lè l rive fara kore ankò. Nèg sa m pap ba w manti. Monchè. Lè sa ti gason te tou piti. Ou pap travay, ou pa gon mèd, ou pap leve lou, ou pap fè lejè. Sèl sa w te konn leve, annik benyen met rad sou ou, al griyen bòbòt ou nan WhatsApp, voye foto bòbòt ou pou moun ap gade. Lè m ap wè bagay sa yo, m pa ka di w anyen, paske w se yon moun, depi yo fè w wè rezon, ou vle manje moun, ou gentan fè moun ènmi. Y ap voye ti foto yo, m di, mesye o, gade nan kisa towo a pran. Soti la ankò, malere a pran pwomosyon nan travay li. Li jwenn djòb li Filadelfi al moute. L al achte yon kay li mete w. Hein?